santi m gen pwoblèm pou toufe mwen. An n Oh! Sa sa ye la? Wè ou menm, ou se pa m. Wè lanbrit ou, koupe afè m. Ou tande sa m di w la? Epi w wè, mwen bezwen w pou m al nan mòn envizib avè w. Kisa? Pou w avè m. Si w wè ou pa aksepte a sa m di w yo, fanmi w ap an danje. Se fanmi w m ap pran. Ou tande sa m di w la byen? Se pa m ou ye, se ou k ap nèg mwen. Ou tande? M ap marye avè w pou n ale nan mòn envizib ansanm. Èske w tande sa m di w la? Ou tande sa m di w la? Pran sans sa m di w la byen. E pa m ou ye. M ap redi w sa ankò. Lanbrit ou koupe afè m sou non m. Èske w tande? E si w pa ale nan mòn envizib avè m, fanmi w ap an danje. Ou tande? M ap rele w grenn pa grenn. Mezanmi! Ludmila genlè pa t fè manti non. M ap rete. Oh! Sa nèg la rele w nan telefòn li di l ap vin kote w li pa janm vini menn. Ala nèg la ensoni mesye. Nèg la la pa janm vini menn li prese w gen bagay ou gen pou regle menn men wout la misye pa janm vini non. Men misye ap vini. Dat m ap tann ou la konpè. Yo, yo, yo. Ou pa janm vini menn. Sa gen frè m? Poze menn. Poze menn. A monchè yo, sa gen la misye gen fre konsa mesye. Kote sa? Kèk ti fanm li gen fre k ap tire la. Kote sa? E poutan pwoblèm wi baz. Pwoblèm monchè. Sa pa vizaj pwoblèm non. Franchman pwoblèm baz. Ou genlè pa wè je a. Je a gen dwa konsa menn pa gen pwoblèm menn. Ah gen pwoblèm. Si w ap swiv gen pwoblèm. Eksplike frè w. Monchè men sa k pase. Roro se patnè nou. M panse w konprann sa. Frè nou menm. Patnè nou, frè nou, zantray nou. Boy sa gen ti bèt wi papa. Gen ti bèt menn, jere sa menn, jere sa, gen ti bèt, gen ti moustik. Monchè sa k pase menn, m pa vle gache amitye m avèk Roro. Men sepandan m gon santiman pou sè Roro ki se Jini menn. M renmen Jini menn. M pa wè kòman m te ka rive di Jini m renmen l paske Roro se zanmi m. Ban m yon ide menn. M bezwen eseye teste Roro pou m wè. Konprann? Ki tip de pèsonaj li ye ofon, men pou m byen di w baz, m renmen sè a menn. Sè m, kòman w ye la? M anfòm wi sè m. Bon, an palan, e ou poko gen pyès ti gason ap koze avè w? Paske gran sè m yo pa ka fè misye. M poko gen non sè m. Ou si? M poko gen. Si m te gen, m t ap di w sa, w konnen m p ap kache w anyen. Kounye a jèn jan yo deyò a, yo pa vle gen anyen pou jèn fi non. Ou poko nan laj pou renmen non, Cassandra. M konn sa. Se lekòl ou ki priyorite w wi. Si w al nan renmen kounye a, zafè gade w. Bon, paske mwen menm m poze w kesyon, mwen m pi gran pase w, m wè jou anvan w gen bagay se mwen k pou ede w. Si w nan ti gason, ou pa di m sa, demen si te vle, nenpòt ak ki poze se ou menm k ap responsab. E manman m ak papa m, lè y ap vin poze m kesyon, m ap toujou di yo, lè m poze w kesyon, toujou di m non, ou pa nan anyen. Fanm nan se yon fanm m renmen tou. Wouch. Men, ban m di w menm. Se menm jan ou wè m panse a ou panse. Ou wè frè nou li ye, e pa menm zanmi nou ankò non frè nou. Pase ou wè nan jan de bagay sa yo, depi nèg la se zanmi nou li ye nan sans sa, nou pa sipoze renmen sè l. Paske l ap tou konnen nou p ap fè yon bagay ki serye. Non monchè, mwen m pa vin pou blag baz. Ou konprann sa m di w la? M konprann men m pa vin pou blag. Men mwen menm, renmen fi a menm. M rete avèk renmen m renmen l lan nan kè m menm. Men si ou wè amitye ou menm avèk Roro ap pi bon pou ou, ke ou bay sè misye a vag ou jere amitye a. Men si ou wè tou, renmen avèk sè Roro a pi bon pou ou, ke amitye ou menm avèk Roro a kraze, ou just fè l, man. Paske nan vi a, ou konn sa w ap chwazi, men. M ka ba w konsèy la w pran l. M gen dwa ba ou l tou ou pa pran l. Paske se yon bagay konsa li ye. Paske si ou menm ou konn sa w resanti pou sè misye a, se yon bagay ki serye, menm misye tou li ka vin fache. Apre sa l rejwenn ou nan wout, se ke li wè sè l la gen yon moun nan vi l vrèman vre. Men, e ou konn kisa w ap chwazi, baz. Se konsèy pa m pou ou. Yo frè, aksyon, se menm. M konprann sa w vle di a. M konprann tout sa w di a. Medam, m p ap ba nou manti. M santi m gen pwoblèm anpil. Ou menm ou pa janm pa gen pwoblèm? Ou toujou gen pwoblèm an matematik ou ye piti. Se lè m fin eksplike w, w ap wè ki kalite pwoblèm mwen gen. Men, fò w eksplike nou frè m, ou pa ka kache nou anyen nan tout sa k pase. E nou de a sèl nou gen pou pale ansanm avèk nou, ansanm avèk ou papa. Depi yon bagay pase ou tou mete nou okouran pou di nou sa k te pase w. Pale vit non, m bezwen konn sa k pase a mwen menm. M p ap ba w manti, m deja gen yon amitye ak Roro e m pa janm trayi Roro. E m p ap janm trayi l, men sof ke m gen yon santiman pou sè m. Pou mwen sa pa yon trayizon, men se yon santiman w gen pou sè a. Men misye gen dwa p ap vle mwen menm avè w antre nan fanmi l. Li pa ka ou menm avè m ankò, si se mwen menm avè w li vin pwoblèm. Non, bon nou frè misye menm jan. Frè mwen menm m renmen sè a. E m deside fè tout afè m oserye. Monchè se M renmen sè a. Se ou fè sa w kapab la baz. Monchè. Sa w ap fè a e li menm. Peu importe jan l ye, m pa kwè Nenpòt sa w fè a. M pa kwè Jeni ap kale m. Ou chwazi. M ap kreye yon fason kanmenm baz pou m fè Jeni konprann ke m renmen l. Ou chwazi a fi a. Ou kraze amitye w a ou. Si ou ap kraze l, that's it. Ou chwazi avèk Roro ou senp zanmi fi a jan w zanmi ou a, pwen ba. Tout sa w fè bon menm. Yo, yo. Esansyèl la baz m ba w yon konsèy ou vle pran l ou pran l. Pye m mele wi menn. M pa wè sa. Pye m mele. M pa wè sa. E m pa ka kache sa m santi an pou sè Roro a menm. Roro se patnè m se vre. Just devwale l li menm. Ou pa imajine w si m te gentan ak sè a m te ka toujou patnè Roro. Wi, men pa bliye. Men poukisa tou si m gentan patnè Roro m pa ka sè aprè? Pa bliye lè l fin konn sa papa, nèg la ap reyaji yon lòt fason papa. Peu importe frè, misye pral retwouve m nan wout jodi a menn. Ann jere sa papa, m ap jere sa tande frè. Se yon konsèy m ba w. M konprann, m pran konsèy ou ban m nan baz. M pran konsèy ou ban m nan. Medam, nou wè avan yè, lè m te vin la m ap eksplike nou, m di nou, men ki pwoblèm Ludmilla gen avè m. M te di nou, nou gon moun ki parèt, li vin chita sou mwen, bagay sesi la, bon, m te di m pa wè moun nan, m pa konn sa li di. Kwè jodi a m resi wè manzè pa t nan manti. Pandan m chita yon kote, m ap panse avèk sa k te pase a. M se rete m gade, m rete, mwen kou, tankou li parèt, li pa parèt tankou moun jan w panse a, men se ke li pale avè m. Li di m konsa ke wi, e lonbrit, lonbrit li koupe, lonbrit li koupe pou mwen, ou konprann sa m di w lan, e fò l genyen m, e si l pa genyen m, se fanmi m k ap peye sa. Kisa? Hey! Fanmi w k ap peye sa, fanmi w te nan vakabondaj avè w, fanmi w k ap peye sa. Kounye a, kote w te jwenn a moun sa menm pou vin pale avè w la? Se m pa konnen, m pa ka di w anyen non. Men ni, e pa sa wi, manman papa m toujou ap di w ret nan lapriyè, ou pa priye. E pwoblèm sa l genyen wi, tankou lè yo di l si l Men, priye, talè, li di wi. Eskize, ban m di nou yon bagay, men Jino pa ka pale avèk mwen konsa. E pa sa non frè, menm ke m byen avè w, nou alèz se vre, men ou pa priye, kòman w fè wè bagay mwen, poukisa l pa vin pale avèk mwen menm? E pa mwen m bezwen, ou bezwen paske se nan ou jwenn tou vit. Ou pa priye. A kondisyon, ni ou, Jini, ni ou Cassandra, m pa ba nou nouvèl bay. Pa eksplike ni manman m, ni papa m anyen. E depi granmoun yo ta konnen, m p ap gen pwoblèm avè l. Mwen m pa rete m nan bagay ou, m pa konn pou Cassandra frè m. Kote w gentan di m sa la, m gentan kase pay kouvri sa. Paske manman a papa m deja pede pale ou pa nan lapriyè, bon men men vre, ou pa priye vre, bon gade sa fè rive w la. Jan w ap pale a la, ou nan priyè? Ou nan lapriyè? M priye. Bon men dyab la e ou l atake. Ou wè l atake m? M pa fè anyen, m pa fè Jini anyen. Pa gen pwoblèm. Antouka, sèlman m di nou, pa ba nou nouvèl bay granmoun yo. Monchè al fè wout ou non. Lè fini fò w pridan papa. Mèsi. Ah yo pa priye, lè yo di priye ou annik pran chanm ou al kouche kounye a w vin ba mwen pawòl, ou wè bagay vin pale. Tan w te gen mwen yo pa ka rive sou mwen. Bay mwen m ap priye. Priye chak swa m fè som mwen, fè som 91 mwen, fè som som 69 mwen anvan m dòmi. Kote dyab ka gen pouvwa sou mwen mwen menm? E sa l ye? Ou pa okipe l. Epi ou menm pandan se tan ou wè ou fin ale la, li di piga manman papa m konn sa. Si manman papa m konn sa, ou menm k ap di sa, bay mwen m gentan met lang mwen anndan bouch mwen paske granmoun yo di konsa lang ou pa dwe mache pi mal pase pye w, bon mwen m gentan met lang mwen nan bouch mwen. Antoulèka mwen menm m dèyè. Kèt, man, fò m chache yon jan m jere sa. M pa ka kite bagay ap mache konsa, man. Si plan A pa mache. Yo, frè! Oh, oh, Franco, sa genyen, my nigga? Ah. Gen zen pou wout. Sa k pase, man? Gen kòb pou n pull up, man. N ap fè pwogram, man. Yeah. Sa k pase, man? Bon, ti bagay, bon, mwen, gen kòb, kèk ti moun l ap pran la. Talè, n poze, n pale. Ban m news pito, frè. Kouman m konnen gen pwoblèm, frè? Ki bagay pou m jere? Bagay Wowo a, man. Ti mennaj ou poko ba w okenn repons, man. E sou wet m ye, man. E nou menm m ap tann, man. Kòm nou di n ap ede m jere yon bagay, man. Ban m ba w zen, monchè. Sa pase, man? Manzè poko, mwen m bay manzè kòb la. Wi. Kounya manzè gen 100 dola ameriken nan men l, frè. Oh, wè m te ba l kòb la devan. Wi, man. Kounya manzè pral envite patnè a nan yon pwogram. Wowo. Nan pwogram, n ap mennen Wowo nan ba tou? Nou pa, oh, manzè pral a Wowo, n ap kounya ap jere fanm nan a nou de nou menm. E fanm nan ap nan kay la oubyen kot l ap ye? M pral avè l. Ou pa konprann sa m di w la? L ap vin kote w pou kò m ap la tou. Paske m ka pale avè l. Men n ap mennen Wowo soti li menm pou l al bwè? Yeah. Wowo, yon tèt kraze li pa ka bwè, monchè. N ap jere sa, fè misye swe epi n jere sèl la, yon fwa, men. Pa cho non, ebyen, men. Sa k gen la, e Cassandre? Ki tout pale anpil sa nan kay la la? M pa ka kenbe koze sa pou kont mwen vre. Ki koze ye la? Apa tout kote w, kote Junie? M tande yo t ap pale anpil la. Sa k te gen la? Wi, yo te fèk kote m nan la. Wi, yo te plase nou. Sa k te gen? Yon bagay ki pase frè m, frè m Roro. M tande, konnen l p ap priye bagay sa yo. Lè w mande l si l priye, l toujou di w l priye, lè fini manti. Pandan l chita konsa, m tande dyab vin chita sou li, bagay sa yo ap karese l, li pa konn kote l soti. Kounye a l sot esplike mwen avèk Junie sa, kounye a m di m pa ka kenbe pawòl la pou kont mwen, fòk m di w sa, mwen m pa konn pou Junie, mwen m fè w konnen. Nan dòmi oubyen je klè? Li di m je klè. Bagay sa twòp pou mwen, fò m rele e mari m pou m di l sa, se mwen m pa ka mennen konba sa pou kont mwen non. Fò m rele mari m pou m di l sa. E vakabon l ap fè, l pa konnen si manman l levanjil, li pa konnen si papa l levanjil. Pa pran, m pral di sa pitit, dosye sa pa pou mwen sèl. Cheri! Cheri! Wi! Wè sa m di w la? Pwogram nan annik fèt. N ap jere tout bagay menn. Tèt pete a pral nan pwogram nan, n ap jere sèl la. Yo, m gen anpil plan pou ti sèl la wi frè. Pou sa mesye, eskize m wi. Sa k pase w zanmi? Mesye, eskize m wi paske m antre nan pawòl nou. N ap tande w frè, n ap tande w menn, o o. Ban m di nou, nou konnen Jezi renmen nou. O o, l renmen nou monchè, m dòmi, m leve, m manje, m bwè, m bwè gwòg, mwen kòman l pa renmen m nan. Jezi pa janm janm monchè. Olye pou kenbe ti boutèy tafya sa nan men w. Ki moun ti dlo pito? Non. E sa k Vin jwenn jere pwoblèm mwen. Jezi va chanje lavi w. Ou nan Jezi? Kot Jezi? Ti figi w fennen konsa w nan Jezi? Ah manman, pou di se mwen menm ki di w non. M pa ta vle yo konnen e mwen menm ki di w dèske lè yo t ap di sa la, Jini te di se pou yo, men w pa konnen, men pa di, pa mete m nan zen, pa di se mwen menm. Men si w gen pwoblèm fò m konnen, oh se pitit gason m ye, fò m konnen wi si se vre, men pa di se mwen menm ki di w. Cheri! Madanm. Kòman w ye la? Kouman sa ye? Byen ba non. M tande w pa gen pale, madanm. Ah, kay la gen pwoblèm cheri, kay la gen pwoblèm, timoun yo gen pwoblèm, timoun yo gen pwoblèm. Ki pwoblèm ki pase? Wowo pale yo di m sa, men Kasòt di m sa kanmenm. Sa k gen la cheri? Wowo gen Sentespri genlè vizite l ki vin pale avè l, ki reklame l, ki renmen l, ou konprann? Wowo gen anpil pwoblèm wi cheri, Wowo p ap priye non. Kèt, gen pwoblèm sa m ap di a. Il faut que ti mesye dam yo priye. Lòske ou pa nan lapriyè, Satan jwenn pye pou l rantre, pou l fè sa ke l vle, pou l manifeste nenpòt lè l vle. Lè l pral lekòl, ou di l priye, li di w, a manmi, m gentan priye. Li toujou, a manmi, a manmi, e konsa l toujou ap di m. M pa ka pale a Roro ankò ditou. Sitou lòt jou ou di m yon bagay ke m pa ka konprann. Jiskaprezan sa nan panse m. Ou di m Roro rantre la avèk yon boutèy ofisye nan men l. Wi, wi. Kè. Li te sou lè sa a, wi. Li pa devan, mwen ta konn sou dèyè l. Tankou se yon moun ki te vagabon nan lari. Mesye, ban m fè yon ti pase pa devan pou m ka pale avè nou pi byen. Bay male tete la non papa. Mesye, ban m di nou. Sa w gen pou di nou zanmi? Ou se yon bo ti gason menn. Oh, bo, madanm asisi a, m ap fout yon kout pwen la, bo ti gason, bon, kòman ou fè ap di m bo ti gason? M konnen l renmen m wi frè. Ou fèt avèk imaj de Dye. Kiyès ou ye? Pale m de ou non frè. Mwen menm mwen se sèvitè Bondye. Sèvitè kiyès ou ye? Sèvitè Bondye. Bondye tèlman renmen w, li te voye sèl pitit li an. Retire linèt la zanmi m, w ap fè m retire linèt la non frè. Pou m ka wè w byen mwen. Pou mwen e pou tout limanite. Mwen fouye nou. Nan Jan 3 vèsè 16, Bondye tèlman renmen nou, nou menm lèzòm, li voye sèl pitit li a kòm anyo vin sakrifye sou lakwa. Ou ap fè m lamoral zanmi. M pa fè w lamoral. Pwofesè m ou ye? Se. Mwen m priye pou yo, men kounye a yo gran ka priye pou tèt yo. Lè yo te piti, nou konn fè devosyon avè yo. Men kounye a timoun yo, m pa gen kontwòl yo ditou. Ou wè Cassandra mete yon grenn djadja nan tèt li la, e pa bagay pou kretyen ka mete, paske bagay sa rale move espri anndan kay moun. M konprann sa w di a. Men gon bagay cheri, pandansetan ke si se pou di w se lè timoun nan gran li ka priye pou kont li, se pa solisyon an sa. Sa vle di ke nou dwe mete tout moun ansanm pou nou fè yon gwoup pou nou priye, pou nou ka chase satan. Paske satan l ap mache, li an pèsòn l ap mache. N ap fè sa nou te konn fè lontan lè te piti a, lèswa n ap rele vin nan salon pou nou priye ansanm. Wi, se sa k pou fèt, se sa k pou fèt, paske m p ap ka sipòte bagay sa konsa. M p ap ka bay satan pye pou l ap rantre nan kay la konsa sou timoun yo. Ou konprann? M p ap kapab menm. Fòk tout timoun yo k ap reyini ansanm la pou nou lapriyè pou yo, pou yo kapab konnen ki sa k gen nan Bondye. Pale byen la, papa. Men linèt ou a frè m. Pale byen la, papa. Mèsi anpil frè m. Frè ou pitit manman w pitit papa w. Bondye renmen w anpil. Tande papa, M espere ke nou repanti tande. Si nou pa repanti. A fout kout wòch papa. Deplase la papa. Ou pa tande men. Nan lanfè a. P ap gen manman, p ap gen papa. Atensyon. Deplase la papa. Paske Bondye di. Ale non men, sa Bondye di la. Misye pa tande li menm. Moun ki nan. Misye pa tande li menm men. Moun ki nan bal ap ret nan bal. Deplase papa. Misye ret la pale anpil la. Mèsi anpil frè m. Frè w pitit manman w pitit papa w vin gate san moun la moun ap pale vin radote la men nan tèt moun la figi misye misye gate san m pap rete non papa m ale papa. Ah, yo, fò n bay bagay fanm nan. Ah, n ap pale men misye gate san m papa m ale men. Ya kon Jezi vin gade may mwen la mesye. Sa vle di la fòk timoun yo kapab la ansanm avèk nou pou nou priye avèk yo. Ou konprann? E m vin la m pa wè yo non, yo gentan sòti, e sèl kasèt mwen te wè la wi. Enben cheri si yo gentan soti n ap tann yo vini. Pa gen pwoblèm non cheri. Ou konprann, n ap tann yo vini. Paske mwen menm m pa sèlman chita nan kay la la, m gen lòt travay ke m al fè toujou nan legliz la, m gen bagay m al fè. Men fòk timoun yo ka chita pou yo lapriyè. Wi. Ok? M kwè ke m ap sòti la, m ap kite nou la. Lè yo vin la, yo tande yo di, sa y ap pale a la, mwen menm fòk m konnen jan sa fèt, m ap deplase. Lè yo vini, n ap pale ansanm avè yo. Fòk ou ka pale ansanm avèk yo, paske nou pa ka gen kay la la pou kite Satan ap rantre, ap manipile nan kay la la konsa. Pa gen pwoblèm non cheri. Bon, dakò. Oh, m felisite w pou travay ou. Ou byen fè travay la. M byen kontan wè sa. Ah, byen, ou byen fè l, ou byen fè l. Wè la, m swaf. Kisa? M gen lontan m pa bwè. Oh. M gen lontan m pa bwè san. Sa vle di m fè travay pa w la, fò w fè travay pa m nan tou. Ok? Ok, m ap degaje m pou m kòmanse fè travay pa w la. Se pa kòmanse, ou dwe, ou te dwe gentan fè sa deja paske m swaf.